Guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E nou retounen avèk yon nouvo videyo kote jodi an, objektif la se pou moutre w Parque Santander nan Leticia, Colombia. E se la e nou ye aktyèlman la, n ap moutre w Parque Santander. E n ap gade la ke tipikman e jan Amazon nan ye a, se tankou yon kopi de Amazon nan yo enstale la. Jan w wè l ye a la, se tankou se menm jan avèk forè Amazon nan, se menm sa la yo mete e kòm yon kopi pou moun yo kapab santi yo nan forè Amazon nan. N ap gade palkè a, palkè a vrèman, vrèman, vrèman bèl e li vrèman gran, guys. Ok, li vrèman bèl, li vrèman gran, gen aktivite k ap fèt dèyè a la. Bèl bagay. N ap kontinye eksplora zòn nan pandan ke n ap moutre w tout bèl kote anndan palkè sa a. E se vrèman enteresan, vrèman enteresan. E se yon palkè kote chak lè l fè 6 è di maten, 6 è de laprèmidi, e tout zwazo yo soti kote yo soti patou, enben yo vini repoze yo la a. Se la a yo vin dòmi. Ok, se la yo vin repoze yo, se sou palkè sa yo vin repoze yo, yo vin pase nwit la. Depi w wè l fè 6 è, depi w wè l fè 6 è nan aswè, ebyen tout zwazo chèche espas la a pou yo vini, ebyen repoze yo. Yo fè yon gwoup, yon gwoup, vwala, yon gwoup yo fè, e pou yo kapab repoze yo la. N ap moutre w palkè a, se vrèman bèl, vrèman enteresan, e vrèman, vrèman bèl. Se bèl, bèl, bèl bagay. E nou kapab gade l, nou kapab wè kòman sa ye. Pandan ke e n ap moutre w palkè a, e n ap fè w konnen ke si w ta vle vini isit nan Kolonbi, gen yon demach, e li pa tèlman difisil, konsa li pa tèlman fasil, e li enpòtan e pou w genyen e kèk bagay pou w aranje. Ok, e vini nan Kolonbi pa sèlman rete nan kapital Kolonbi, ebyen vini nan Kolonbi se e vini espesyalman nan zòn sa a ki se Leticia a ki fè fwontyè avèk Brezil. Sa vle di la a n ap wè e tout e tou de pèp yo, tou le twa pèp yo pou m byen di, paske e Leticia se yon zòn fwontyè ke li ye, e li fè fwontyè avèk Brezil e li fè fwontyè avèk Pewou. Sa vle di la a, lè w rive la a, ebyen, w ap wè tou le twa nasyon yo, yo ini yo ansanm. Tou le twa nasyon yo met tèt yo ansanm pou yo viv. Tou le twa nasyon met tèt yo ansanm pou yo viv. E yo viv trè, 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 trè byen. Yo byen kolabore, se pa menm jan avèk nou menm ki fè fwontyè avèk Repiblik Dominikèn e ki gen yon difikilte chak jou, gen yon pale anpil, chak tan gen yon pale anpil. Men non, isit la pa konsa. Isit la se yon lòt bagay, yon lòt bagay, yon lòt bagay. E li vrèman enteresan pou ou menm e k ap vin fè touris isit la, pou ou kapab vizite tou le twa pati sa yo. Sa vle di aktyèlman la nou nan Leticia, nou te moutre w lè nou te nan Tabatinga, Brezil, men kounye a nou nan Leticia, sitou aktyèlman nan Parque Santander. N ap fè pakou a la, e m ap di w, ou pa bezwen pè pou anyen paske isit la vrèman sekirize, polis patou, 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 patou ap mete sekirite nan zòn nan. Nou prale avèk ou pou nou moutre w pi byen e espas la ki se Parque Santander. Gen anpil mouvman la paske isit la se zòn fwontyè ke li ye, gen anpil, anpil, anpil mouvman e anpil moun ap pati, ap fè pakèt pakou la. Sa vle di pou kapab e reprann aktivite yo. Hey guys, se la nou ye nan Parque Santander e nan Leticia, guys. Sa vle di e nou menm ki la deja, ki konn palkè sa, nou kapab ekri nan kòmantè a, di wi nou konnen l. Wi nou konnen l, epi pou nou ka pwouve sa m di yo, paske sa m di yo se verite. Ok guys. Voilà. Ann ale. Sa k make la? Amo Leticia. Wè li, n ap gade tou le 3 peyi yo. Wè li? Amazonas. N ap gade tou le 3 peyi yo. Wè li, tou le 3 drapo peyi yo, Brezil, Kolonbi epi Pewou ki ini yo ansanm. 3 peyi ki fè fwontyè ansanm. Ka toujou gen ti pale, gen ti difikilte, gen ti bagay men antre yo menm. Men nòmalman, e se pa tankou menm jan avèk Repiblik Dominikèn e Ayiti. Se yon lòt imaj, se yon lòt bagay, se yon lòt tandans. Gen lanmou antre 3 pèp yo, gen kolaborasyon antre yo menm, yo viv byen, san pwoblèm. Waw, m ka di w sensèman, mwen apresye mod de vi sa a, se yon bèl, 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 bèl bagay. Guys, m kwè ke la a nan palkè sa a, se yon palkè istorik ke li ye. Yon palkè istorik kote tout moun ki vini e Leticia sipoze vin nan palkè sa. Depi w rive Leticia, ou vin Leticia, ou pa vin nan palkè sa, se ke ou pat janm vin Leticia. Se ke ou pat janm vin Leticia, ou pat janm vini e nan fwontyè Brezil e avèk Kolonbi a, ou pat janm la, paske isit la se yon pwen touristik, yon pwen touristik kote tout moun ki vini Leticia, ebyen ap vini, ap pase sou palkè sa, guys. Wè li, wè, bèl bagay. Se vre, gen ti fatra, men e pa menm jan avèk plas nou yo Ayiti, ou wè pil fatra, men wotè sa, men non. Yo toujou gen moun, paske gen anpil pye bwa la, yo toujou gen moun k ap fè netwayaj, k ap netwaye zòn nan, wè li, men pye bwa yo p ap kite, p ap kite e la pwòp vrèman vre. Men kanmenm, si yo pa t fè netwayaj, la a t ap vrèman sal, se paske yo fè netwayaj chak tan ki fè la a toujou rete pwòp, pwòp, pwòp. Guys, m kwè ke nou wè, e nou wè espas la kòman l ye, e nou wè kòman, ebyen, e nou kapab vini Leticia. E nou kapab vini vizite palkè a. Wè la, sa se yon legliz. Pou w antre anlè a, w ap peye yon frè. Wè li? W ap peye yon frè pou w antre anlè a. Pou al pou kanpe anlè a. Pafwa ou antre, w al kanpe anlè nèt pou al gade. W ap peye yon frè pou sa. E pou kapab gade tout palkè a antyè. M kwè ke nou wè, nou konprann. Wè ti bagay sa yo n ap gade la, ti kay, tankou ti kay, men e pa ti kay yo ye, se kote moun yo vann. Se kote moun yo vann bagay pou touristik yo, bagay kiltirèl, kilti yo. Ok, artizana. Ok, artizana, w ap gade wè la, chak. Yo vann anpil bagay artizanal la. Ok, sa yo pa ko ouvri, men sa yo gentan ouvri kote yo vann yon pakèt bèl bagay la. Guys, bèl, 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 bèl bagay. Good. Gade dlo a. M pral fè nou wè yon ti bagay. Byen ke nou pa p wè l trè byen. Wè li? Nou pa p wè l trè byen. Men kanmenm, m fè nou viv yon ti bagay. Y ap fè netwayaj la tou. Y ap fè netwayaj la. Toujou kenbe l top. Y ap toujou kenbe l top, clean. Fè netwayaj la. Pou remanye espas la. Bèl bagay. Bèl, bèl, bèl bagay. Bèl bagay, guys, bèl bagay. M pral moutre nou yon lòt bagay pi devan ki nan menm espas kote ke m te ale avèk nou premye fwa a. M te fè nou wè tòti. M pa t fè nou wè tòti a. M te fè nou wè espas ki tankou kopi. Espas ki tankou kopi e ale. Sa se yon miray. Ale. Men sa ki se espas ki tankou kopi, kopi e Amazon nan, men ni. Vwala, men ni n ap gade l. Wè la, yon imaj tòti. Wè li, yon imaj tòti. Wè li. Waw. Dlo a soti, pase pa la, pa li, li isit. Dlo a soti ladan l, li tonbe anndan espas la. Apre sa, m pral montre nou imaj koulèv la. Ok, guys. Sa, se tankou se anakonda. Ok, se anakonda ke n ap jwenn anndan forè, anndan forè Amazon nan. Wè li, sa se imaj anakonda ke n ap jwenn anndan forè Amazon nan, guys. Wè li? Bèl bagay guys, bèl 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 bagay guys, men ni, bèl bagay, se anakonda n ap jwenn anndan forè Amazon nan. M kwè ke nou te konprann, nou konprann, nou wè, m fè tout ti pakou yo avèk nou, m moutre nou. Se bèl bagay guys, e m kwè ke nou wè tout bèl bagay yo guys, ok.